Mes amours, pitit mwen travay anpil jodi a, m kontan pitit mwen mache, woy, jodi a m ba l 2 bèl grenn pwason, m kontan. Ou kontan? Wi, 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 pitit mwen pral manje pwason. Ni papa. Li travay, manje avè w. Wi, e pou. Yes, bebe, ou mache jodi. Yes, met nan kò. Mete nan kò, ou travay jodi a. Mete nan kò, e pou ou li ye cheri. Mete nan kò, yes, epi jodi a pa gen epav, pitit fou avè w. Mwen moun k ap di m netwaye zo pou li, èske nou wè? Men sa papa. An ou pa egare ok. Tande l di nou l pa egare, li konn tout zo k nan pwason. Mete nan kò, ba yo wi. Yo pa bezwen tèt pwason. Jwè k gentan tonbe. Gon pwason k gentan tonbe. Rete yon lòt jwè. Jodi a m pa pral travay, m ap rete a. Ou kontan? M ap rete a manman. Atake dezyèm nan san yo pa janm manje bannann. Mete nan kò. Wi, e pou yo ye. Manje bannann nan. Pou kiyès ou kite l? Pou Djenou? Byen fèt. Mete nan bouch ou.